Yon salitasyon spesyal pou nou tout. Se yon plezi pou Anslo Joachim rive lakay ou. Avan menm nou pote mesaj la pou ou, n ap di w envite yon zanmi w abòne a chanèl la, a paj la, e ede nou pataje mesaj sa a, jis pou plis moun konnen, pou nou kapab motive plis moun chak jou, e pou nou ka kontinye fè travay n ap fè a pou nou ede w. E nou di w sa deja, non an se Anslo Joachim, zanmi pa w la, patnè pa w la. Gen yon aktyalite k ap fè hit deyò a, ke tout moun konnen l. E nou pa t chwazi pale de sa paske nan peryòd yo nou te gen ti pwoblèm pa nou. Men jodi a la, nou vle fè yon ti pale sou sa. Avèk lanmò frè nou Jòj Lèzetazini, nou ta vle santi ke ras nwa a li vle fè yon efò nan sa k ap travèse l, e li fè yon efò pou l wè si l te kapab mete pwoblèm sa yo de kote, pou l te kapab di ase, sa sifi, jan nou ta vle pran l. E jodi a gon lòt bagay ke m ap panse. Sa te fè nou anpil plezi paske nou te wè anpil Ayisyen, drapo ayisyen t ap flote, eskize m, e nan mouvman sa a. Men gen yon bagay ki enterese m. Mouvman sa pran Lèzetazini e nou menm ki bò isi e nou menm ki lakay. Jodi a m ap pale espesyalman de mesye Chili m yo, mesye Brezil yo, paske m plis renmen pale de 2 peyi sa wi, kòm 2 peyi ki apèn, e pafwa tou ki pi maltrete pa rapò a a lòt dyaspora yo, se yon non, se 2 non Chili ak Brezil ou kapab tande nan dènye moman yo la ki plis nan dyaspora kote lòt moun pa respekte. Se sa k fè mwen toujou la pou m defann ka sa k pa kapab yo, paske m konsidere nou 2, Chili Brezil. Bon. E lè n al gade nou menm dyaspora bento, Ayisyen bento spesyalman, ban m fon ti pale avè nou. Menm mouvman sa a nou wè k ap fèt pou nwa Lèzetazini, èske nou menm Ayisyen nou te kapab fè yon mouvman konsa bento nan Brezil? Kilès ki t ap fè l pou ou? Kiyès ki t ap akonpaye w? Èske ou menm Ayisyen k ap viv bento, k ap viv Chili, k ap viv Brezil, èske ou santi ou gen yon enstans, ou gen yon asosyasyon k ap defann ou? Rantre dirèkteman bento. Sa gen 5 an de sla kote mwen menm avèk yon ekip lòt mesye nou te fòme yon asosyasyon nan objektif pou nou te defann enterè Ayisyen. E sesi nou te ale lwen, anpil travay te kòmanse fèt. Antrepriz ki pa t vle pran Ayisyen, nou te konn ale, yo pran yo. Lekòl ki pa t gen espas pou Ayisyen, nou ale, yo pran yo. Krèch, menm bagay la, nou frape pòt avèk anpil lòt Brezilyen ki te la nan mouvman an k ap ede nou. Men mouvman sa pral pèdi fòs akoz Ayisyen twò egoyis, akoz Ayisyen manke panse 5 reais pou nou se yon pakèt bagay ki fè nou kraze asosyasyon. E 2015, mwen kwè, te pral gen yon gran reyinyon ki te fèt, yon asanble jeneral, kote nou te pral pale ak tout Ayisyen, anpil Ayisyen ki te la Bento, nou te pral di yo. Lameri mande nou, lameri Bento mande nou pou yo ba nou yon lokal, pou nou kapab resevwa Ayisyen. Lè nou gen pwoblèm dokiman, lè nou gen pwoblèm lekòl, lè nou gen pwoblèm travay, eksetera. Kote asosyasyon sa t ap reponn, li t ap gen yon biwo. Lè nou gen pwoblèm sa yo pou n al ladan l, pou n al chita, pou nou gen reyinyon, pou nou wè kòman nou te kapab kreye yon kominote ayisyèn nan Bento. Nou te mande Ayisyen chak mwa y ap bay 5 reais. 5 reais se pou kisa? Se paske lameri di nou, pou yo ba nou lokal la, fòk deja nou gen yon fon ki prè. Fòk nou gen yon fon ki prè. Ebyen, mwen menm avèk yon valè jèn gason m ka site, Ronald, Jonel, gen anpil lòt mesye ki ale Lèzetazini, Mario, eksetera. Ebyen, nou gen yon pakèt bagay nou te konn peye le mwa pou nou kapab kenbe asosyasyon sa a an vi. Se nan pòch nou l te konn soti, nou pa t konn anpeche, nou pa t konn anmède Ayisyen. Men kisa ki vin pase? Nou fè reyinyon avèk yo, Paske pwosesis la li te an kou, kote lèt nou deja lameri, se sèlman y ap tann kisa nou genyen pou yo konplete paske lameri di l pa t gen mwayen pou l te ba nou lokal la epi pou l ap peye l pou nou chak mwa. Nou di Ayisyen yo y ap bay 5 rayis le mwa. Ak 5 rayis sa n ap gen lokal la, ak 5 rayis sa lè gen yon Ayisyen ki pa kapab, n ap kapab ede nan fason pa nou. Ak 5 rayis la lè gen yon Ayisyen ki gen pwoblèm nan travay li, nou p ap mande yo lè sa a pou nou depanse, pou yo ba nou lajan pou nou sòti pou yo, n ap sòti avèk sa nou genyen nan kès nou. Ebyen m pa konnen, nou konnen Ayisyen pase nou pafwa konn di yon pakèt bagay ou kèlkonk. Pafwa nou konn gen kèk diferan avèk yon zanmi nou paske nou wè l ap fè yon efò pase nou. Ebyen kisa, Ayisyen pral pete koken, yo p ap bay 5 rayis la. Lòt Ayisyen ki t ap jwe nan tèt yo, ki t ap ba yo konsèy, di yo si, di yo sa, pa bay lajan, gen yon lòt asosyasyon ki kreye. Mesye, nou mechan, mesye. Gen Ayisyen sa yo genyen ki pa menm la bento, k ap pran frap avè w jodi a la w ap la. Ayisyen sa yo, nou pa konn kote yo ye. Jodi a, asosyasyon an nou an kanpe. Fò m di w byen, nou tèlman mechan. Menm ti travay sa m ap fè, m ap mobilize, m ap motive nou. M ap pale pou nou pandan m ap riske pwòp pa mwen pou m kapab kreye paske ide m, objektif mwen se kreye yon sosyete, yon kominote ayisyèn la a ki pou respekte. E m di nou sa chak jou. De pitit mwen yo, m gon pakèt ti kouzen, ti nyès, ti zanmi, tout ti Ayisyen m yo, fòk de mesye yo gon lavi ki miyò pase nou la. Se pou sa n ap lite. Nou kapab wè, nan jou ke Brezilyen yo te fache, lè kowona te fèk ap kòmanse di y ap bat Ayisyen, y ap si, y ap sa. Kisa m fè? Mwen te riske pwòp mwen. Mwen fè yon videyo kote m te fè l an pòtigè. M mare sa m konnen, eksetera. Gen nou menm ki tèlman mechan. Gen kèk ti pawòl nan mo a, nan videyo a, pa egzanp, mwen sonje frigorífico, yon mo m te gen difikilte pou m di nan videyo a. Nou pran l, nou ekri anba videyo a. E pa konsa yo di se sesi. Men li t ap mye si w te kisa ankò, ou te wè tout mesaj mwen pase a, ou te trete l, ou te di monchè sa w ap fè a bon wi. Kritik yo bon, mwen renmen kritik yo. Men jan w te fè l la, ou te montre m ou egoyis, ou te montre m ou ipokrit, ou te montre m ou pa vle avanse. Ou la? Ebyen, Ayisyen, jodi a sa m ap fè a l kreye yon pakèt ènmi pou mwen. Men m pa may, paske m ap defann Ayisyen. M di nou sa m ap defann fanmi m yo, m ap defann zanmi m yo. M pa may. Ok? Jodi a la tout moun nan lari ap manifeste pou Jòj. Men, ann panse avan. Kidonk, lit la se lit nou li ye, Ayisyen. Jodi a, èske nou gen moun, èske nou gen yon asosyasyon k pou defann nou nan Bento? Èske nou gen yon asosyasyon k pou defann nou nan Chili, pou defann nou Lèzetazini, pou defann nou kote n ap viv la? Nou pa gen sa. Nou pran blan an chak jou pou ènmi nou. Gen ki mechan, men se pa tout ki mechan, gen ki bon. Lit sa a nou bezwen mennen an, batay nou bezwen mennen an, fòk li gen blan ladan l. Fòk li gen brezilyen an ladan l. Piga nou di yo pa zanmi nou, piga nou di yo sesi m pa mele ak moun sa yo, m pa sesi, m pa sela. Non. Sinon n ap rete deyò. Lit sa pòt pou nou frape yo, se yo menm ki pou ede nou frape l. Nou pa ka ap viv pou kont nou jan nou ye la. Mwen di nou sa. Nou gon sosyete pou nou konstwi Brezil. Nou gon sosyete pou nou konstwi Chili. Nou gon sosyete pou nou konstwi Giyàn, Repiblik Dominikèn kèlkeswa kote nou ye a. Nou dwe ini, nou mete fòs nou ansanm pou nou fè l. Piga nou tann se lè sa pa bon pou n ap di si, pou n ap di sa pou nou konekte ansanm. A chak fwa w pa respekte m, a chak fwa w pa ban m valè a sa m ap fè a, a chak fwa m pa respekte w, m pa ba w valè a sa w ap fè a, se lè sa a advèsè a krabinen nou. Se lè sa a etranje a pilonnen nou paske l konnen pa gen moun k ap defann nou. Lè nou ansanm, nou pi fò. L'union fait la force la, fò nou respekte l, fò nou fè l respekte kèlkeswa kote nou ye, jis pou drapo sa a, pou nou menm, pou sa pèp sa a yo kapab respekte l. M pa twò deranje w, kesyon m ap poze w, èske ou gen moun ki pou defann ou kote w ye a? Èske ou gen moun ki pou defann enterè w, pou pran lari pou ou, pou manifeste pou ou? Antouka, Reponn mwen a kesyon sa a, aprè na pale plis. Se te zanmi w Anso Joachim, patnè paw la, a la pwochèn. Pa bliye, mwen renmen nou anpil, pa bliye mete mas la, lave men nou, an nou pran prekosyon pou viris sa pa detwi nou. M ale!